Hello hello guys, bonjou tout moun, bonswa tout moun, depan de lè wap tande videyo sa e depan de kote wap tande videyo sa. Donk, non nou se Calix Footsnell, nou di ou byen byenvini sou chanèl nou an. Alò nap remèsye ou menm ki abòne ansanm avèk chanèl lan, nap remèsye ou menm ki toujou prezan nan tout videyo nou yo. Donk nap remèsye nouvo abòne nou yo tou, nap mande nou tanpri enjoy ti videyo sa, sa vle di guys gade l jiska lafen. Donk se konsa w kapab ede nou, se konsa w kapab ankouraje nou. Alò nan videyo jodi a guys, n ap pral pale de nou lè jèn, sitou lè jèn ayisyen, anpil fwa nou pa kwè nan tèt nou, donk nou plis konte sou moun. Donk sou ki moun nou kapab konte? Anpil fwa nou konn konte sou yon gran frè nou k ap viv aletranje, anpil fwa nou konn konte sou yon matant nou, anpil fwa nou konn konte sou yon tonton nou. Alò n ap di w sa tou, anpil fwa gen anpil moun ki konn pa genyen respè pou nou tou. Rezon pou lakèl yo pa konn gen respè pou nou. Donk, lè moun nan konnen tout sa w bezwen, se li menm ou oblije rele, ki sa k pase? Sa vin pèmèt moun nan li manke respè pou ou. Paske maten ou bezwen ou rele l, aprè midi ou bezwen ou rele l, aswè ou bezwen ou rele l. Moun sa kòm vin parèt, ou pa parèt anyen devan li. Donk, gen de fwa tou nou konn konte sou yon zanmi, donk ki kapab vire do ba nou demen si Dye ve. Alò se sa k fè nou vini avèk videyo sa pou ou guys, pou nou di w, an nou kwè nan tèt nou, an nou panse chak jou, lè w pral dòmi panse, lè w ap leve demen maten panse pou wè èske m pa ta kapab kreye yon bagay pou m viv. Donk tout gwo enplesa, tout moun ki gen yon gwo biznis jodi a, tout moun ki gen yon gwo magazen, tout moun ki gen yon gwo antrepriz, ki sa? Kòman li te kòmanse guys? Li te kòmanse yon jou, donk tankou ou menm ki vle kòmanse jodi a. Kòman ou kapab kòmanse? Donk anpil jèn fi, anpil jèn gason, donk yo plito rete nan plezi, nan debòch, donk nan bay blag avèk zanmi, nou pa janm panse si nou gen yon avni, donk gen anpil jèn ki pa janm panse, anpil jèn fi ki pa janm panse, èske m pap gen pitit yon jou? Anpil jèn gason ki pa janm panse, èske yon jou mwen pap genyen madanm? Kisa k pase? Wa imajine w gen yon gran frè ou, ou gen yon gran sè ou, ou gen yon matant ou, ou gen yon tonton ou, donk ki deja fè fwaye l deja, kisa k pase? Ou senple konte sou li, ou sèlman konte sou li. Donk, moun sa w konte sou li a, ilèvrè etanke fanmi w, li kapab ede w. Men pa bliye mete sa nan tèt ou, l ap ede w jodi a, l ap ede w demen, men l p ap kapab ede w pou toutan. Li menm tou yon jou, li genyen pou l pa gen fòs ankò, li menm tou yon jou li genyen pou li pa genyen kouraj ankò. Anpil fwa, gen yon bagay ki konn ap kale nou, nou lè jèn ayisyen, donk nou konn tèlman gon timidite nan tèt nou, nou konn tèlman pè. Mwen tèmine etid mwen, m pa ka fè nenpòt biznis, donk m t al lekòl, si kondisip mwen m ap fè sesi, m ap fè sela, donk yo pral gade m mal, donk sa se nan tèt ou li ye, donk sa se yon mit ki nan tèt ou ki ap pèmèt ou pa janm kapab avanse. Ebyen nan videyo sa jodi an, nou vini pou n di w ou menm ki se jèn pa konplekse avèk lavi an. Donk kèlkeswa travay ou jwenn pou fè, ou dwe fè li pou kapab sove lavi w an, pou kapab asire avni ou, pou kapab asire avni fanmi ou, pou kapab asire avni nan pwòp bezwen ou yo. Donk, ou menm k ap konte sou moun toutan, ou se moun k ap fè tout vi w, donk, nan mande. Moun ki konte sou moun nan, li pa gen de ni twa bagay nan tèt li non. Donk, se leve yon bon maten, pran telefòn li, sone, sone swa tonton an, sone swa matant lan, sone swa zanmi an, kèlkonk, m pa konnen. Paske se sa sèlman ou gen nan tèt ou, rale telefòn ou, mande. Pran telefòn ou mande zanmi an di m gen tèl pwoblèm. Men zanmi sa lè w rele l ou mande l la donk egzanp yon jèn k ap viv Ayiti, ou pran telefòn ou rele yon moun k ap viv aletranje. Yon egzanp nou pran guys, li voye 200 dola fè w kado. Alò avèk 200 dola sa, ou imajine ki valè bagay ou te kapab fè? Ou menm tou k ap viv nan yon lòt peyi swa ki p ap travay, donk ou rankontre avèk yon zanmi, zanmi an donk fè w kado 200, 300 dola. Nan tout peyi gen biznis. Nan tout peyi gen moun ki mizerab, nan tout peyi, donk, tout peyi yo gen menm estrikti. Sa kapab rive yon peyi pli avanse ke yon lòt, men nan tout peyi ou ye, donk, ou kapab kreye yon fason pou viv. Alò, nan videyo sa jodi an, guys, nou vini pou nou di w sispann konte sou moun. Tonton sa w konte sou li an, demen si Dye vle l gen pou l lage w. Matant sa w konte sou li a, demen si Dye vle l gen pou l lage w. Frè sa li gen pwòp fwaye pa l, li gen pwòp pitit pa l. Jodi a l gen kouraj pou l travay, demen si Dye vle li p ap kapab travay. Donk ou menm apati de jodi a, ou dwe mete sa nan tèt ou, pa leve chak jou chita bay blag ak zanmi, pa rete fè parese men de preferans, leve mache chèche. Kreye, chèche yon bagay pou kreye. Chèche yon bagay pou kreye. Mwen menm guys, m p ap ba nou manti. Donk m te gen yon konplèks ki te twòp pou mwen lè m te Ayiti. Donk nan trè byento nan jou k ap vini yo, m ap pral pote yon videyo pou ou, pou m di ou men kòman m te kòmanse biznis. Guys, si m di w kòman m te kòmanse yon biznis pou m te vin antre lajan, donk se yon bagay ki terib. Se yon bagay ki vrèman, vrèman terib, se yon bagay ki vrèman konplike. Malgre m te gen timidite, m te pè pou zanmi m yo ki t ap wè m ap fè sa. Donk pou zanmi k ap di, donk li tèmine etid li, men klas li fè, men ki moun li ye, gade sa l ap fè. Men non! Fò w soti ba pou monte. Si w pè moun pale w mal, ou p ap janm avanse. Si w pè kritik, ou p ap janm avanse. Alò, il y a critique, il y a esprit de critique. Gen kritik ki bon tou, gen kritik ki pa bon. Mwen menm m ankouraje w jodi a, pito yon moun kritike w paske ou kreye yon bagay, moun nan di ki pa lan nivo w, paske moun nan li pa gen yon nivo pou l konprann sa w fè a. Pito moun nan li kritike w pou sa, olye pou moun nan li kritike w paske chak jou ou rete w chita w ap mande. Non, sa guys, sa pa bon ditou ditou. Alò, on jou ou kapab mande. Lavi an gen sa ladann tou. Pa gen moun ki fèt tou rich, pa gen moun fèt avèk ti valiz lajan nan do yo. Men tout moun ki gen lajan jodi a, tout moun k ap fonksyone, ki kapab woule yon bèl tèt machin, donk se yon jou yo te kòmanse yon bagay. Alò jodi a guys, nou ankouraje ou, apati de kounye a, donk panse kisa m pral fè pou m antre kòb. Alò, kòb se pa tout bagay nou bezwen pou n viv, men pa gon moun kapab viv san kòb. Avèk kòb ou kapab rezoud tout pwoblèm ou. Sa vle di, ou bezwen kòb. Ou pa dwe rete nan mande moun chak jou, ou dwe kreye yon bagay pou viv. Premye mwa w rele w mande, dezyèm mwa w mande, chak jou w ap mande. On lè moun w ap mande a se pou l rele w nan telefòn, pou l di a pa m pa janm tande w, kòman sa ye? Pou di m pa gen tan non paske m ap vann, l ap kontan paske w pa ka ap mande moun nan simply. M ap travay paske w chèche. Gen moun yo p ap kreye, yo p ap chèche travay, yo sèlman rete chita sou kont moun. N ap toujou rete nan mizè, donk demen nou ap pase mal, pitit nou ap toujou konnen mizè paske nou pa fè anyen pou nou kite pou yo. Donk moun k ap pran swen w jodi a lè w gen madanm a pitit, li p ap pran swen w. Moun k ap pran swen w jodi a lè w gen mari avèk pitit, li p ap pran swen w. Lè w sou kabann lopital, donk l ap voye ba ou demen. Apre demen l p ap voye. Rezon pou lakèl, paske ou pa janm dakò pou w kreye anyen. Alò jodi a guys, nan videyo sa nou di w chèche yon jan pou kreye yon mwayen pou w viv. Pa konte sou moun, non. Alò nou pa konnen kisa w pral kreye, men panse de sa nou di w yo. Donk sitou lè jèn, kèlkeswa kote w t ap viv, kèlkeswa kote w te ye, chèche yon fason pou viv, pou fè tèt ou plezi. Pa konte sou ni manman, ni papa, ni frè, ni sè. Ou gen pwòp tèt pa w, ou gen pwòp vi pa w, donk ou gen pou fè pwòp fwaye pa w. Ou gen pou prepare avni pitit ou a pral gen demen. Epitou, si w malad tou, gen moun ki konte sou moun, se pa paske w p ap travay non nou di w konte sou moun, men non, w ap travay tout sa w gen ou pran ou gaspiye yo. Ou di lè w malad w ap gen frè k ap ede w, lè w malad w ap gen sè k ap ede w, lè ou gen pitit, ou gen madanm, ou pa ka konte sou moun siemple non. Donk apati de jodi a, donk nou vini avèk videyo sa pou nou di w pa konte sou moun de preferans, kwè nan tèt ou. Donk se te zanmi w Calix Fritznel. Alò, n ap remèsye ou menm tou ki te tande videyo sa jiska lafen. Alò n ap remèsye ou menm tou ki pral abòne avèk chanèl nou an kounye a. Donk pa bliye, lè w fin abòne avèk chanèl lan, aktive ti klòch lan, donk pou w kapab toujou prezan nan chak videyo nou lage. Donk pa bliye like an videyo sa, pa bliye kite yon kòmantè pou nou anba videyo sa, donk k ap kapab pèmèt nou avanse vè lavan. Epi tou pa bliye pataje videyo sa guys an, se sèl mwayen ou kapab ede nou pou nou avanse, pou nou rive vè lavan. Nou renmen w anpil, nou renmen w, nou renmen w anpil. Epi tou n ap kontre nan yon lòt videyo ankò.